Hello, byenveni sou chanèl Felina Officiel la. Chanèl paw la, chanèl moman, chanèl peyi a, chanèl ki vini avèk pi bèl resèt, pi bon dòz. Chanèl ki vini a resèt pou fasyal, dòz pou enfeksyon vajinal, enfeksyon po, resèt pou cheve k ap kase, cheve ki twò di, ki sèk, k ap degrennen. Nou vini ak tout bèl resèt sa yo pou ou chè zanmi. Abòne ou p ap regrèt. Nou baze nou sou sosyal, kiltirèl, istorik. Abòne mes bébés, mes chouchous. Envite yon fanmi, yon zanmi, vin abòne a chanèl Felina Officiel la. Lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch la. Peze ti klòch la pou pa rate okenn notifikasyon videyo ke nou gen pou nou lage yo. Abòne mes chouchous, mes bébés, mes chéris. Abòne ou p ap regrèt. Peze ti klòch la. Pa bliye, mwen renmen nou anpil. Felina renmen nou anpil. Abòne ou p ap regrèt. Enjoy! Salut salut guys kòman nou ye nou konnen deja depi nou wè vizaj sa depi nou tande vwa sa li pa lòt ke se Felina Officiel jodi a chè zamou m vini avèk yon bèl ti bout videyo pou nou li baze sou enfeksyon vajinal ok e ou menm ki kapab ki petèt ka gen pwoblèm ren tou ou ka jwenn paw ladann tou. Avan m antre anndan videyo a chè zamou map mande nou abòne avèk chanèl la abòne pataje like se sa kap banm plis fòs ki pou edem fè plis videyo pou nou map pote plis resèt pou nou a lèd de sa men si nou pa abòne chè zamou nou pa like nou pa pataje nou dekourajem chè zamou kòman map fè gen kouraj poum pote plis resèt pou nou plis dòz pou nou chè zamou. E m remèsye tout moun k ap ede m avanse avèk chanèl la, ki pataje videyo m yo, ki fè anpil lòt moun tande resèt yo. E gen moun k ap ekri m, k ap di m men kisa yo gen bezwen. Se gras a nou menm ki ede m pataje ki koz anpil moun konnen chanèl la. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? E ou menm ki pral abòne, welcome. Ou menm ki pa konn kòman pou abòne, ebyen, men kijan w kapab fè sa. Ou prale adwat, anba videyo sa, w ap wè yon ti bouton wouj, w ap teke dwèt ou sou li, epi l ap ba ou 3 opsyon. W ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi, w ap peze dwèt pous la, epi w ap ban m yon like. Se konsa, chè zamou, nou kapab abòne avèk chanèl Felina Officiel la. N ap pran yon ti poz chè zamou, n ap tounen pou tout detay. Tchaw! Ebyen ok chè zamou, mwen retounen ankò. Mwen vin prezante nou fèy sa yo ki se yon kle pou enfeksyon vajinal e ki kapab ede pou vajen ou rete sèk. Sèk, chè zamou, sèk tankou yon vajen timoun piti, tankou potko janm te pèdi. Ebyen chè zamou, èske w konn tande lè mesye ap pale y ap di konsa, mwen menm, bòbòt madanm mwen se. Ebyen se pa anyen non. Se paske yo pran swen tèt yo, yo konnen kisa pou yo fè, chè zamou. Petèt ou menm ou gen dwa pa konnen, ebyen chè zamou, mwen pral montre w sekrè a pou vajen an fè p. Lè w tande peni an sòti anndan vajen an epi w tande l fè p. Ebyen chè zamou se senp, se pa maji l ye, men fòk ou konnen chè zamou. Kisa l ye chè zamou? Premyèman chè zamou, m ap prezante nou fèy sa. Èske nou wè? M panse anpil nan nou konnen fèy sa. Men ni, se fèy pwa kango chè zamou. Fèy pwa kango. Ebyen fèy sa chè zamou, fèy pwa kango sa se yon gwo sekrè li ye. Non sèlman li bon pou enfeksyon, enben se li menm ki kle ki kapab ede w rete tankou yon ti fi ki poko pèdi, ki kapab fè vajen w sèk. Se fèy pwa kango chè zamou. Fèy pwa kango sa w wè la, li bon pou enfeksyon. E sa k fè w wè se pa pou granmesi, lè w tande w fèk akouche, yo toujou fè ti beny pou w avèk fèy pwa kango. Sa se premye kle a chè zamou. Sa li menm, li pur. Pou w kapab rete sèk, ou pa bezwen melanje l avèk okenn lòt fèy ankò. Sa se pou w fè vajen w, bòbòt ou, bobori w sèk. Sèk, sèk, sèk. San pa gen okenn ti bri lè ke ou nan relasyon seksyèl avèk mari w, mennaj ou, ou pa ka kontrarye, kè w pa ka sote, paske li menm, li fè w sèk, pa gen, l ap retire tout nwizans k ap fè bri nan vajen an. Pur! Ok chers amours? Sèlman, w ap mete l bouyi nan 3 tas dlo pandan 15 minit pou l dire yon tas, yon tas, yon tas te. 3 tas dlo chers amours, pou l byen bouyi pou l redui a yon tas. Ou kapab fè sa 3 fwa pa semèn, chers amours. 3 fwa pa semèn, jiskaske w jwenn rezilta. Epi lè w fin bouyi te sa, ou desann li, ou brake l avèk yon ti sèl, ou bwè l. Rès ma ki rete a, chers amours, kisa w ap fè avè l? Lè w pral fè twalèt ou, w ap fè twalèt ou avè l. W ap tanponnen vajen an deyò kòm anndan. W ap tanponnen vajen avèk ma a, fèy ke w te fin bouyi a. W ap pase l nan vajen, nan pati vajinal ou, chers amours. Ok, men fòk li pa frèt, l ap tyèd, li pa dwe ni twò frèt, ni twò cho. Ok chers amours, w ap taponnen vajen w avèk li. Ok, tout anndan nati w kapab foure fèy la pou l fè 3 minit anndan nati w chers amours. Apre sa gade, afè de bagay pou bòbòt la ap fè bri pandan w ap fè bagay la, pou bòbòt la kòmsi l ap tchipe pandan w ap fè bagay la, se koupe m sa sèk, chers amours. Ok, m ap vini avèk lòt fèy yo pou nou, m ap pran yon ti poz, m ap tounen toutalè. Ok chers amours, nou retounen ankò. Nou vin prezante w lòt fèy yo. Dezyèm fèy yo. Non sèlman yo bon pou enfeksyon vajinal, yo bon pou ren. Ou menm ki gen pwoblèm renal, excuse moi. Ou gen pwoblèm renal, pa egzanp, ou gen doulè nan ren. Tankou yo konn di moun ki gen pyè nan ren, menm nan senti nan ren la. Pwoblèm renal, moun ki gen pyè nan ren oubyen doulè, ou menm k ap bese leve, k ap fè travay bese leve, k ap travay tout jounen se bese leve w ap fè, ebyen men solisyon an, kisa l ye? Se fèy gwayav avèk fèy twonpèt, chers amours. Ok, 2 fèy sa yo, yo bon pou pwoblèm senti, pwoblèm renal, avèk enfeksyon vajinal. E fèy gwayav la li menm, presizeman, li bon pou dyare. Kit li te granmoun, li te timoun, ebyen, depi w bouyi sa, oubyen ou pran gwayav la, ou manje l konsa, oubyen ou fè ji avèk li, se rete w ap rete w ap chèche dyare a, w pa konn si l monte, si l desann chers amours. Gwayav. Ebyen, twonpèt la li menm, non sèlman li bon pou enfeksyon vajinal, li ede w pou ren w tou. Ok, epi li bon pou move zè tou. Ok, li bon pou move zè. Menm jan avèk fèy pwa kango a tou, fèy pwa kango a, li bon pou move zè. Make sure chers amours, lè ke w ap pran fèy pwa kango a, w ap pran fèy ki founi. Ou pa pran fèy kòmsi ki, ou konprann sa m vle di w la, fèy ki founi e ki fèk ap parèt nan pye a. Boujon. Lè w ap pran fèy yo, toujou pran fèy ki vèt, fèy ki fre, kote ke tout ji a anndan l. Lè w pran fèy ki sèk la, ki sèch la, lè w pran fèy ki sèch la, chers amours, silencio, excuse-moi chers amours. Lè w pran fèy ki sèch la, ou p ap jwenn ji an ladan l vrèman. Ok? W ap pran fèy ki vèt, vèt, jan w wè fèy sa ye la, sa se yon fèy vèt, se koulè l, men sa pa vle di ke li sèch. Fèy twonpèt, se yon fèy vèt ki la. Fèy gwayav la, se yon fèy vèt, e fèy pwa kango a osi, li vèt tou. Ok chers amours? Pou enfeksyon an, w ap pran 3 fèy sa yo, w ap melanje yo ansanm. Ou pa pral met tout sa non, ok? Ou pa pral mete tout sa. Waw! Fon ti eskize m chers amours, m ap tounen toutalè. La eskize chers amours, m te gen yon apèl, m te oblije kouri pran apèl la. Se yon apèl enpòtan ke l te ye, chers amours. Ok? Ebyen chers amours, n ap itilize fèy ki vèt. Ok? Toujou pran fèy ki vèt, chers amours, pou nou kapab jwenn tout ji an. ladan li, chers amours. N ap mete pou enfeksyon vajinal la, n ap pran tou le 3 fèy sa yo. Si nou vle, nou ka mete yon ti bonm ladan l tou. Fèy ti bonm nan, fèy mant lan. Li vrèman bon pou sa. Fèy sa yo li menm, non sèlman l ap konbat enfeksyon an, l ap fè bouboun nan fre. Ok, l ap ba l yon bòn odè. Ti bonm. L ap bay bòbòt la bon sant. L ap retire tout sant pipi. E gen moun dèfwa enfeksyon konn bay vajen move sant. Premyèman nou konnen sa se kle yo ye, k ap retire enfeksyon an totalman chers amours. Se si w vle al lopital. Se si w vle. Remèd sa, gade, se kle. Li p ap kite okenn nwizans lakay ou. Li p ap fè okenn efè segondè lakay ou. Ok? Dèfwa medikaman doktè yo konn kite efè segondè, li konn pwodui lòt maladi ankò, ke w al depanse yon lòt kòb lopital ankò, li konn ba ou alèji tou. Ok, tout se yon nwizans li kite lakay ou, jis pou depanse kòb ou kay doktè san w pa rann kont si se remèd yo ki fè w sa. Ebyen avèk fèy natirèl la, chers amours, gade, se koupe m sa sèk, afè pou w ap fè bagay avèk mari w, mennaj ou, pou bòbòt ou ap fè bri tout moun nan kay la ap tande. Non, sa pa fezab, chers amours. Fòk nou pran swen kò nou. Nou kapab wè Felina trè trè sexy. Èske nou konprann? Nou wè Felina trè trè sexy. Ebyen, chers amours, menm jan ke nou wè m pote dòz yo pou nou, m pote resèt yo pou nou, ebyen mwen.